Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm gras a Dye. Jan nou kapab wè l lan, se LK ki tounen nan kay lan ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an, kòm nou kapab wè nan tit lan deja, se 5 pleyonasm difisil a evite. Avan menm ke mwen ale pli lwen, mwen vle di yon gran mèsi ansanm avèk ou menm ki abone ansanm avèk chanèl lan, mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo nou yo, mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou like e mèsi tou avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè ankourajman pou nou. Sa fè nou anpil plezi. Mwen pap pèdi tan, m ap antre dirèkteman nan sijè an, 5 pleyonasm difisil a evite, sitou pou nou menm Ayisyen yo, lè nou ap pale ansanm avèk fanmiy nou, lè nou lakay nou, nan lekòl nou, sa konn rive nou. Osinon, n ap pase yon moun yon lòd, yon timoun, nenpòt moun li ye a, nou kapab rive fè yon pleyonasm san ke nou pa menm rann kont, paske pleyonasm, lè nou fè yo, yo souvan envolontè. Sa vle di ke se pa nou menm ki vle. Pléonasme se yon repetisyon dans un même énoncé de mots et en le même sens. Epi yo ale pli lwen tou pou yo di ke se yon erreur de langage. Men nou menm Ayisyen, nan langaj kouran nou, jan ke m sot di nou an, lè nou ap pale ansanm avèk zanmi, fanmi nou, etc., lakay nou, nou fè yo, sitou sa yo ke m pral site la. Nimewo 1 an se monte anwo. Pafwa n ap di yon moun, monte fè sa a pou mwen, osinon monte al pran sa a. Nou plis di monte anwo a fè sa a pou mwen, osinon monte anlè a fè sa a pou mwen. Alò ke monte se deja ale anwo. Dezyèm nan se desann anba. Desann anba a, al pran sa a pou mwen. Desann anba a, al fè sa a pou mwen. Desann anba a kot madan Jan an, di l voye vann mwen detwa pate. Nou p ap sèlman di si m anlè a, mwen p ap sèlman di desann al kote madan Jan, men m ap di desann anba a kote madan Jan. Desann. Se anba deja. Nou pa bezwen di desann anba. Se yon pleyonasm. Twazyèm nan se mwa pèsonèlman. Ok, gran palè, gwo zotobre, anpil moun konn ap pale franse, yo konn ap ekri yon diskou pa egzanp, men yo itilize mwa pèsonèlman. Gen moun ki konnen li se yon pleyonasm wi, men ki di sa pa anyen m ap itilize l. Yo jis vle sur de yon pozisyon. Yo kòmsi vle mete tout fòs yo nan pozisyon ke y ap pran an, yo pa vle di mwa sèlman, osinon pèsonèlman sèlman, men yo jis mete nan menm fraz lan mwa pèsonèlman. Pa egzanp, moi personnellement, je suis d'accord. Moi personnellement, je suis pas d'accord. Olye ke pou yo t ap di, moi, je suis d'accord. Personnellement, je suis pas d'accord. Moi et personnellement désigne ce qui rapporte à soi-même et à personne d'autre. Donk, make sure ke nou pa itilize moi personnellement nan yon menm fraz. Paske lè nou itilize moi pèsonèlman, li vin fè nou parèt tankou se yon moun ki egosantrik, yon moun ki gen tandans a ramne tout a swa, tout bagay a li menm sèl. Katriyèm nan se chalè a cho. Pafwa chalè a konn tèlman rèd, li konn tèlman avèk yon wo degre sou ou, ou oblije di li cho. Ok, sou ou, ou oblije di li cho. Ok, alò ke chalè se deja yon bagay ki cho. Nou pa menm bezwen di chalè a cho. Men gen anpil moun ki di l, sitou granmoun yo an pwovens. M konn ap swiv yo anpil. Woy, pitanm! Chalè a cho. Mezanmi, gade kijan yon chalè cho. Senkyèm pleyonasm ki difisil pou nou evite se fè bak dèyè. Gen anpil moun ki di l. Sitou mwen konn ap swiv sa lè yon moun sòti ansanm avèk yon machin nan yon lye kèlkonk, moun nan gen dwa, machin nan te gen dwa pake, epi moun nan ap sòti ansanm avèk machin sa. Mezanmi, moun ki gid lan pafwa, li konn ap di, fè bak dèyè, fè bak dèyè, pou w ka sòti pi fasil, tou sa. Bak, se yon retou deja. Donk, se dèyè li fèt. Sa fè sans pou n ap di, fè bak dèyè. Mèsi tout moun, se la m ap mete fen ansanm avèk videyo an, 5 pléonasmes difficiles à éviter. Monte anwo, desann anba, mwa pèsonèlman, chalè a cho, fè bak dèyè, ok? Make sure ke nou pa fè yo, dakò? Kòmante anba timoun. Di m ki pléonasme nou plis renmen fè. Abòne ansanm avèk chanèl lan si w poko fè sa. E si w abòne deja, make sure ke ou aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka resevwa yon notifikasyon a chak fwa ke nou lage yon videyo. Bye bye!